Mwen salye nou guys. Mwen espere nou trè byen. Map di a tout moun ki kwè nan yon lòt Ayiti, mwen salye nou tout. Jodi an, nou konnen chak lè wap pale pou chanjman, Nou konnen sistèm nan gen pitit. E m ap di nou ke m trè byen, lè w wè w rantre nan yon batay, timoun pa jwe. M jis vle ke nou konprann yon bagay. Timoun pa jwe. Si w se yon timoun, rete pou manman w mete kouch sou ou. Timoun pa jwe. Jodi an, sa fè konbyen tan n ap pase mizè lan peyi moun? Sa fè konbyen tan se blan k ap pran desizyon pou nou? Sa fè konbyen tan nou pa pran desizyon pou peyi nou? Sa fè konbyen tan y ap jwe nan mantalite nou? Sa fè konbyen tan nou wè tchoul sistèm nan pa vle peyi a fonksyone? Sa fè konbyen tan n ap batay, n ap di nou renmen peyi nou, nou vle chanjman? Sa fè konbyen tan? Jodi an, mentnan, pandan ke nèg yo konprann, yo wè vrèman la dyaspora mete pye l sou beton, mentnan se pwopagann k ap fèt, nèg yo pran nou pou moun ki t ap nyeze, jodi an se yon sèl bagay m ap di chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn. M pa vin la pou m fè kontrekare kont pèsòn. Nou, n ap viv lan yon peyi ki pa peyi nou. N ap viv lan de peyi ki pa gen okenn respè pou nou. Men fòk gen moun ki di fòk sa sese. Fòk gen moun ki di sa pa kapab ankò. Fòk gen moun ki kanpe ki di nou prè pou nou batay. Fòk gen moun ki di peyi a pa ka nan men nèg ankò. Fòk gen moun ki pou kanpe ki pou di fòk sa rete la. Nou manje twòp. Pèp la bezwen lakay yo mentnan. Fòk gen moun ki pale. Pawòl pa ka fèt dèyè mikwo ankò. Fòk nou konprann sa. Jodi a, lè gen yon moun ki met pye l sou beton ki ka rive pou pale avèk jèn yo, pou nou fè jèn yo konprann ke Ayiti bezwen yon chans. Jodi a, se moun sa yo di k ap bay moun zam. Se moun sa yo di k pa reprezantan de la dyaspora. Jodi a, kiyès ki reprezantan de la dyaspora ke nou wè la? Kiyès ki pran reskonsablite l pou ke dyaspora, moun k ap viv alechèl entènasyonal yo, pou yo tounen lakay yo? Jodi a gen yon moun ki kapab rive pou pale avèk jèn yo, pou di jèn yo, mesye, pèp k ap viv aletranje a, fòk nou ba yo yon souf. Jwèt sa k ap fèt la la, fòk nou konprann se pa jis nou menm sèlman k anndan peyi a. Fòk nou konprann reyalite peyi a, se konsa ke nèg yo kenbe nou pou nou batay antre nou. Jodi a, yon nèg kapab vin pale m mal, yon nèg kapab di m se teworis, yon nèg kapab di y ap mete manda dèyè m, paske mwen menm mwen pa vle wè frè m yo k ap soufri ankò. Jodi a nou kenbe yon peyi, pa gen kenn moun k anndan peyi k ap fè yon direksyon anndan peyi a. Gaz rantre anndan peyi a, nèg yo kenbe gaz la. M anndan peyi a, medam, mesye, pou m ap gade tout stasyon desans. Gaz rantre anndan peyi a, nèg yo kenbe tout gaz yo lakay yo, y ap vann yo pa bokit. Gen nan stasyon desans ki gen gaz, nèg yo di, si nou vann gaz ban nou, y ap boule l, se sa yo di nou. Nou oblije vann li nan bokit. Jodi an, se moun sa yo n ap tann pou fè peyi pou nou. Li lè li tan pou nou pran peyi nou an men. Jodi a, se petèt sa ke mwen di. Nou menm, jodi a, se nou k pou chwazi yon moun anndan peyi a. Fòk nou kòmanse fè chanjman. Nou pa ka vle chanjman epi nou pa vle batay pou chanjman. Jodi a, mwen menm mwen di l, Prezidan Jovenel Moïse te vini avèk yon konviksyon. M pa janm kanpe dèyè moun. Mwen kanpe avèk dèyè sa ki bon pou peyi m. M pa janm chouchoute moun paske ou pa janm konn kote moun nan ap mennen w. Men m kanpe nan mouvman chanjman peyi m. Jodi a m vle ke Kanada pa pran desizyon pou peyi m ankò. M vle ke Core Group sa k ap pran desizyon depi dèzane ki pa janm pote yon viktwa anndan peyi a, mwen di non. Fòk Kanada konprann si se zanmi nou li ye, mesye, enben fè bagay la otreman. Fòk Etazini konprann ke ou pa ka pran desizyon pou Ayiti. Fòk Lafrans konprann ke nou manje plizyè prezidan deja, fòk sa pa rive ankò anndan peyi a, nou pap pran l ankò. Nou pa ka pran sa yo ankò nan figi nou. Nèg yo se yo menm ki mete pwòp moun yo e se yo menm ki di peyi pap fonksyone. Jodi a nou pa ka ap viv a lechèl entènasyonal pou ke nou rete kòm dè babar, yo pran nou pou kòm dè enbesil e nou di ke nou gen konesans. Kot konesans pèp ayisyen k ap viv aletranje a? Kote l? Kot konesans pa w? Jodi a, ou pa gon fyète de di ke w se yon Ayisyen, ke w soti nan yon peyi ki rele Ayiti. Kot fyète nou? Nou san fyète. Y ap pran nou, y ap bourade nou, y ap voye nou tounen an Ayiti, e se yo menm k ap pran desizyon pou peyi an. Men mentnan, lè yon moun kanpe, li di fòk nou mete men ansanm, e se menm moun sa yo ankò k ap di, se menm frè nou yo, sè nou yo ankò k ap di non, Mesye, nou mechan. Epi apre sa, se nou menm ki dèyè mikwo, n ap di, wi, fòk peyi chanje, n ap pote diskou, paske se sa ke nou konnen ke pèp la vle tande, nou fè l tande l pandan ke se ipokrit nou ye. M ta pran nou m pilonnen nou anba kout pwen fò w ta di se moun k ap bat zonbi. Jodi an tout pitit tchoul sistèm nan, nou wè nou. Nou wè yo. Nou wè tout moun sa yo. Jodi an Kanada pa peyi m mwen menm. Se Ayiti k peyi m. Se Ayiti k manman m, se Ayiti k papa m. Si m ap batay, fò m batay pou manman m manje. Fò m batay pou papa m gen yon respè. Jodi an, Kanada pa peyi m non mwen menm. M p ap gen yon fyète pou m ap batay pou m ap di viv Kanada. M ap gen yon fyète pou m batay pou m di viv Ayiti. Se moun sa yo k ap pran desizyon pou nou. Jodi an, pou m ap fè tchoul sistèm sa, pou m kanpe pou m kontrekare paske yo menm yo bay yo ti viza, pou m ap fè tchoul sistèm avèk viza yo a, pou m ap fè tchoul sistèm avèk kat sitwayènte yo a, pou m ap gade manman m k ap peri pa ka manje, papa m k ap peri pa ka manje, paske bòpè m kapab ede m, men yo menm y ap tiye manman m, y ap tiye papa m. Se lan sa nou vle m ta kanpe ansanm avèk nou, ansanm avèk nou. Guys, mwen m ap di nou, m pa teworis, m p ap janm teworis. E m di nou l, m pa teworis, m p ap janm teworis. Jodi a se yon batay peyi k ap fèt. E se poutèt sa ke m vle chak grenn Ayisyen ki la kòmanse pran de desizyon pou Ayiti. Peryòd. Jodi a fòk nou kòmanse di se nou pou vote yon moun anndan peyi a. De nèg kòm mwen menm, de fanm kòm mwen menm, ki kanpe, ki kapab kontrekare pou nou di Kanada ou p ap pran desizyon pou Ayiti ankò. Sa fè twò lontan n ap pran desizyon. Kisa l fè pou pèp lan? Kisa Core Group fè pou peyi an? Kisa BINUH fè pou peyi Dayiti? Nou pa wè yo? Nou pa konprann yo? Jodi a se lan sa yo nou vle rete, yon pèp k ap, ki pa menm gen yon dola pou l viv. Depi yo rele w lan peyi etranje, se ou pou ba yo. Kisa Kanada fè pou nou? Kisa Etazini fè pou nou? Kisa moun sa yo fè pou nou? Mwen menm se yon sa. Mwen menm se sa yo ke m vle ke nou konprann. Sa fè konbyen tan 3 peyi sa yo ap pran desizyon pou nou? Ou pa wè kisa yo fè avèk Sendomeng? Nou pa wè sa yo fè avèk Sendomeng? Kòman ke yo moutre nou ke Sendomeng pa bon? Ban m fè yon leson ansanm avèk nou. 3 peyi sa yo, yo se zanmi Ayiti. Y ap pwofite de Ayiti pou yo bay Sendomeng dwa sou nou. Nou okipe Sendomeng pandan 25 an. Nèg yo gen tchoul sistèm nan. Jodi a mwen menm m pa bezwen kòb non. Si m t ap pran kòb lan men yo pou m te travay pou yo, m pa t ap janm kanpe pou m pale pou Ayiti non. Depi w ap pale pou Ayiti yo ou gen yon enfliyans sou pèp lan. Se kontakte yo kontakte w pou yo ba w kòb wi. Ti tchoul sistèm nan m vle ke nou wè yo. Ti enbesil sistèm nan m vle ke nou wè yo. Ti motherfucker sistèm nan m vle ke nou wè anba yo. Yo bò kote nou an. Nèg ki pa vle pou peyi a avanse a, yo bò kote nou an. Nou pa wè tout sa ki t ap pase nan dcpj? Nou pa wè se kèlke grenn moun sèlman yo bay aksè a pou pale de kèlke ti mo? Nou pa wè kisa yo fè epizòd 1, epizòd 2, epizòd 3, epizòd 4? Pandan ke ou menm ki bezwen bay vrè vèsyon fè yo, yo ba w yo. Jodi a m vle ke nou konprann sistèm peyi an. M vle ke nou konprann tchoul sistèm nan. Fòk nou kanpe pou nou di se tchoul ou ye. Jodi a m pa pè pèsòn, m ap di l. Martin Luther King pa t pè pèsòn. Nelson Mandela pa t pè pèsòn. Jodi a fòk gen moun ki kanpe pou di fòk sa chanje anndan peyi Dayiti. Ou gen dwa rayi m, ou gen dwa deteste m, mwen menm, nan labib la li di w pou w kapab yon òm, fòk ou batay pou peyi w. Pou w kapab yon vrè gason, yon vrè òm, fòk ou batay pou fè respekte peyi w. Jodi a mwen menm mwen di l, nou pa ka pran sa yo anndan peyi a ankò. Nou pa ka pran moun sa yo ki tchoul sistèm anndan peyi a ankò. M prè. E mwen menm mwen di l, Ayiti p ap ret konsa. Non. Jodi a ke nou fè sa nou vle. Fòk sa chanje. Fòk ke kèlkeswa konstitisyon k ap fèt anndan peyi a, fòk se pèp ayisyen ki fè l. Kanada pa ka fè konstitisyon pou Ayiti. Etazini pa ka fè konstitisyon pou Ayiti. Lafrans pa ka fè konstitisyon pou peyi nou. Paske se nou k konn pwoblèm nou. Se nou k konn sa nou bezwen. Kòman ke se lòt moun k ap fè konstitisyon pou nou? Yon referandòm kòm mwen menm mwen te di anvè direksyon prezidan Jovenel Moïse. Lafrans pa ka deside nan konstitisyon yon peyi. Yon konstitisyon yon peyi, yon referandòm ki sipoze fèt an Ayiti, se yon referandòm pou ke le pèp deside. Pou se yo k pran desizyon pou yon konstitisyon. Pou ke se la dyaspora ki deside pou pran yon konstitisyon pou yo menm anndan peyi a. Jodi a se pèp ki bay leta, leta pa bay pèp. An Ayiti, yo moutre nou ke se leta k fè pèp. Non! Leta pa fè pèp. Se pèp ki fè leta. Lè yo vote w, ou sipoze batay pou le pèp. Non pa pou tèt ou, non pa pou pòch ou. Jodi a mwen di nou, pa pè batay la. Pa pè mouvman. Pa pè chanjman. Se yon chanjman k ap lanse la wi. Nou pa wè pèp la kòmanse wè verite yo. M pa konn si nou konprann sa k ap pase a. Mwen menm mwen gen yon raj lè m ap gade frè m yo k ap dòmi nan labou mwen menm. M gen yon raj lè m ap gade frè m, sè m yo ki depan de la dyaspora ayisyèn. Peyi a gen kòb ladan l, men se nan pòch yon sèl moun y ale. Gade konbyen kòb ki rantre anndan peyi Dayiti. Nou pa wè konbyen kòb ke entènasyonal la voye, sa fè toutan y ap fè l wi. Ou panse si se gouvèneman etranje te vle ede peyi Dayiti, se la yo jwenn boul lò yo. Ou panse si yo te vle ede peyi a, yo pa t ap ede l? Kòb sa yo yo voye bay Ayiti a, manje sa yo voye pou moun Okay yo, yo jwenn yo? Se pa nou menm Fondasyon Boston ki te ede, se pa nou menm pèp ayisyen an ki te ede pou ke pèp la kapab goute yon ti kiyè diri, yon ti galon dlo, se pa nou menm. Jodi a se moun sa yo nou kwè nan yo, nou panse ke moun sa yo kapab fè yon batay pou peyi a. Jodi a nou di batay la, se yon batay peyi li ye. Prezidan Jovenel Moïse ouvri zye nou. An nou pa fèmen l. An nou pa lach sou sa. Fòk nèg ki kite peyi yo rete deyò. Pwen ba, boul. Nèg sa yo k t ap vòlè peyi a. Fòk yo ret deyò. Fòk jistis peyi a chanje. Fòk jistis peyi a kapab fè pwoteje pèp la. Yon jistis yon peyi, li pwoteje peyi a. Li pwoteje pèp la. Li pa pwoteje de sanzave ki soti de nil pa, ki rantre anndan yon peyi, ki ap fè monopòl kòb yo anndan yon peyi pandan ke pèp la menm l ap soufri. Mwen menm m ap soufri. Ou menm w ap soufri. Jodi a se nan sa nou vle kanpe. Toutan nou menm nou prè pou nou pale. Nou prè pou nou voye moute. Nou kanpe dèyè yon telefòn anyen nou pap fè pou pèp la. Ou konn konbyen timoun ke nou retire nan lari? Ou konn konbyen timoun ke nou anlve ki te nan lari ke nou retire? Ou konn konbyen ti machann ki pat machann ke nou mete machann anndan peyi Dayiti? Jodi a, ou menm ki alechèl entènasyonal la, si w te mete men w pou bay yon kout men avèk peyi a, nou pa tap gen mòd peyi sa. Nou tout pè, nou kache, men lè gen yon grenn moun ki sòti, nou mande pou nou manje l menm nou menm ankò vle manje l. Guys, m ap di nou yon sèl bagay. Se nan yon batay nou ye. Peyi a toutouni l pou kò l. Pa gen gouvèneman, pa gen okenn enstans anndan peyi a. Se moman pou nou kanpe. Se moman pou nou viv peyi nou an. Jodi a nou di an 2021, 2022, fòk nou mete men nou ansanm pou nou bay Ayiti yon lòt chans. Sa fè konbyen tan nou pran yon endepandans? Ou pa wè kòman yo fè l? 3 peyi mete ansanm, yo pran endepandans yo a, yo bafwe nou avè l. Se yo k ap pran desizyon pou nou. Nou pa wont? Epi n ap pale de endepandans toutan n avèk yon drapo peyi, n ap vole ponpe lan lari. Epi nou di nou gen endepandans, nou pa wè sa yo fè nou avèk endepandans nou an. La mentnan fòk nou mete men nou pou nou pran vrè endepandans lan. Se nou k pou chwazi yon prezidan. E lè nou chwazi prezidan, nou pa vle opozan agoch, opozan adwat anndan gouvèneman. Ou prezidan ou moute avèk tout PM ou. Ou moute avèk tout minis jistis ou. Ou moute avèk tout minis enteryè ou. Ou moute avèk tout DG lapolis ou. Boul! Lè w poze yon ak ou di fòk gen yon arestasyon, fòk li fèt. Pase pa gen yon opozisyon k pral vin di w non ou pa sipoze opoze. Gouvèneman pa fèt avèk jan demagoji yo fè l ann Ayiti an. Ou pa ka prezidan epi yo ba w yon opozisyon kòm DG lapolis, yo ba w yon opozisyon kòm direksyon ministè enteryè, yo ba w yon opozisyon ki p ap fè menm aksyon ansanm avèk ou, fòk sa sese. Fòk gen moun ki di l. Yon pitit sistèm. Nou di nou vle kraze sistèm pandan ke nou vle toujou still rete anndan sistèm nan. M panse avèk manje nou te manje prezidan Jovenel Moïse ki fin ouvri zye pèp la, m panse nou t ap gen konsyans wi. Bann vwayou. Nou se tchoul sistèm nan. Nou kanpe menm lè nou lan entènasyonal la, n ap fè ti sousou sistèm. Jodi a m ap di nou. Yon batay rete yon batay. Ayiti pap ret konsa. Nou wè yon peyi, nou pa wè peyi a? Nou pa wè peyi a? Ayiti pap ret konsa e m garanti nou. Nou mande tout Ayisyen nan dyaspora ki vle wè yon lòt Ayiti. Sere kole pase fòk ou anndan gouvèneman sa. Fòk dyaspora anndan gouvèneman sa pou kontrekare peyi etranje ki pral vin pran desizyon pou peyi a. Peyi etranje pa ka pran desizyon. Poukisa bini anndan peyi a? Nou pa konn poukisa? Se pou mete lapè wi. Ki wòl bini anndan peyi Dayiti? Konbyen tan ke bini gen anndan peyi a? Paske yo gen tchoul sistèm avèk yo. Yo gen ti tchoul avèk yo ki pa vle anyen chanje. Jodi a ou vle yon chanjman? An nou fè l. An nou sispann pale. Moman pale a fini. Pa kache pou w pale. Parèt tout kò w. Sa se batay pitit ou. Pitit pitit ou. Si nou rete nan kache, pitit nou p ap jwenn anyen ladan l. Parèt tout kò w, m vle ke nou parèt kò nou. Parèt tout kò nou pou nou fè batay peyi an. Parèt tout kò nou pou nou di nou pap pran sa yo ankò. Parèt tout kò nou pou nou di nou pa vle entènasyonal deside pou nou ankò. Kounye a la, admettons la m ta alatèt yon peyi. Ki entènasyonal? M ta alatèt yon peyi ki entènasyonal ki te kapab vin di m John m ap deside pou m mete yon DG. Ou ta pral mete l wi. Eskize m, men kay manman w, kay papa w ou t ap mete l. Jodi an, fòk gen moun ki gen konviksyon pou sove Ayiti. Fòk nou prè pou nou kontrekare desizyon entènasyonal. Ayiti ka pran desizyon pou Kanada? Non. Ayiti ka pran desizyon pou Lafrans? Non. Ayiti ka pran desizyon pou Etazini? Non. Enben, kanpe. An nou sispann ap di wi nou gen endepandans. Nou pa gen okenn endepandans. Se chenn nan Jean-Jacques Dessalines kase. Jodi a m di tout Ayisyen, tout Ayisyèn. Nou ka fache. Fache jan nou vle. Men Ayiti pa ka ret konsa. Fòk entènasyonal la konn limit li. Oubyen w avèk nou, oubyen w pa avèk nou. Kite nou fè afè nou pou kont nou. Si se diri, si se ti veritab la n ap manje pou nou kapab konstwi peyi nou, kite nou manje l pou nou konstwi peyi nou. Pou nou mete lòd anndan peyi nou. Fòk chak grenn moun anndan peyi a. Guys, mwen di nou mèsi. M konnen gen anpil moun. Gen anpil moun ki la. M ap di nou, lè w nan batay ou pa ka pè. Tande byen. Ou wè batay pou chanje yon peyi, li pa fasil. Konbyen tan prizon Nelson Mandela te pran? Batay pou fè yon chanjman, li pa fasil non. Nou gen lè panse tout bagay fasil. Sistèm nan fò wi. Ti tchoul sistèm nan. M vle ke nou konstate. Nou pa wè epizòd 1, epizòd 2, epizòd 3 ki soti nan dcpj. Nou pa wè sistèm nan gen tchoul li a lechèl entènasyonal. Nou pa konn poukisa yo rayi Busta John. Nou pa konn kisa yo pa vle wè Busta John. Paske m pa tchoul yo lè yo te rive vè mwen menm. M te voye yo jete, menm avèk lajan yo. Jodi a m di se peyi. Se menm jan prezidan Jovenel Moïse, lè yo te al ba li prè de 2 milyon pa mwa, sa l te fè, l te choute yo avèk li. Men si w t ap gade 2 milyon pa mwa, w ap gade pandan 12 mwa, pandan 5 an, ou wè ki valè milyon li ye? Fòk gen moun ki pa renmen lajan pou fè batay peyi. Fòk gen moun ki pa. Tande byen sa m di nou. Fòk gen moun ki pa wè lajan pou fè batay peyi. Guys, Kite yo kritike men an nou travay. Nou menm lan dyaspora kisa nou vle? Pa tounen nou vle tounen lakay nou? Men pa rete gade tchoul sistèm nan, koute tchoul sistèm nan ke nou panse ki pral mennen nou yon kote, se aksyon k pou fèt. Lè w vle yon chanjman, ou pa tann pou yo ba w chanjman, ou pran chanjman w. Guys mwen di nou mèsi. Isi Busta John. M renmen nou anpil guys. One love. A bientôt.